Alò, nou gen yon dezyèm kesyon ki lye avèk ensekirite a. Kesyon sa a se de Junior. PM, CPT a konvoke w paske yo akize w ke ou itilize mèsenè pou konbat bandi. Kisa yon mèsenè ye? Men answit, kote verite a ye? Mesye le Premye Ministre. M pa konn si moun Kenskòf se pou sa yo te vini, men kòm kesyon an tonbe, n ap pran li. Nou vle li ouben n ap pale de Kenskòf pito? N ap pale de tout et de rien. Nou konn sa mèsenè la ye. Mèsenè la se yon moun ou ba l yon kòb, epi li pa gen okenn enterè ideyolojik, politik lan konba a. Li pran kòb la pou l al goumen, pou l al tiye, pou l al fè bagay pou ou. Garanti ke m ka ba nou jodi a pou m kòmanse. Pou m kòmanse pou m reponn kesyon an dirèk, san pase pa bwa. Pa genyen mèsenè sou sòl Dayiti. Sa pa egziste. Mentnan, m vle tou ke n konnen ke moun k anfas ou a ap pran tout dispozisyon, ap fè tou sa lalwa ban m otorite pou m fè, ap fè tou sa dan la legalite, ke lalwa, la konstitisyon, tout mwayen ke lalwa ban mwen pou m kenbe Solino, pou m kenbe Akayè, pou m kenbe Pon Sonde, pou m retounen sou Kafou, nan pran yon mwayen legal ke m ap gen a ma dispozisyon, ke m p ap itilize. M gade fòs polis mwen an, se li k gid mwen. Se li k di m sa l bezwen, sa l pa bezwen. Se li k di m kote l kole, kote l pa kole. Responsablite pa m, se lè l di m li kole, pou m dekole l. Mentnan kesyon an, li relye a CPT a. Gon ekspresyon ki di, e m pa konn si m konnen l byen non, Dessim ou ka raple m li. Kòman w di bagay ou a? Lan raje. Raje gen anpil zòrèy. Raje gen anpil zòrèy. E lan milye n ap avanse la, gen anpil zòrèy. Kisa m wè depi 4 mwa? Polisye planifye operasyon. Yo pran tout dispozisyon pou yo fè bèl operasyon. Anvan yo kòmanse operasyon an, bandi gentan konnen. Kisa m wè au cours des 4 mwa? Pa pli ta k'avantyè, nou wè lapolis fè yon operasyon kote l pran youn nan ajan, se li k ap distribye. Ban m tou di nou sa wi, plipà de polisye ke m wè, se nèg ki pou vin sèvi, ki vin batay, ki vin pwoteje. De twa grenn ou genyen yo, se yo w tande. N ap viv yon sitiyasyon la a kounye a kote marengwen ap vole, nou pa konn sa k mal, sa k femèl. Donk sa m ap di la a, sa m p ap di la a, m gen de sousi. Èske si m di l, m ap met polis mwen a risk? Èske si m di l, l ap met operasyon m a risk? Men sa k gide m nan sa m pataje e nan sa m pataje. N ap viv yon moman k trè dwòl. Nou jwenn ke gen de moun ki ta sipoze ap apiye tranzisyon an, se yo ki ap eseye fè tranzisyon an pa mache. Sibitman, depi 3 semèn, m pa konn sa k pase, men mwen m gon atak kowòdone nan 3, 4, 5 sit diferan. Sibitman, m pa konn sa k pase depi 3 semèn, m rann mwen kont ke gon mobilizasyon lajan k ap fèt pou mobilize baz. Sibitman, depi 3 semèn, m wè gon angouman pou met laksan sou sa gouvènman fè ou sa l pa fè. Nou nan yon sitiyasyon kote, antanke chèf CSPN, antanke responsab desizyon konsène sekirite a, nou oblije trè, trè pridan nan jan n pataje enfòmasyon, paske nou wè an 4 mwa ke sa mete operasyon nou a risk. N ap pèmèt mwen ban nou ti egzanp toutafè pèsonèl. Pa pli ta ke a kèlke semèn, moun ki pwòch mwen nan antouraj mwen, toulèjou leve, sòti, pwomennen avè m. Pandan nou ansanm, nou pran foto. Kèlke jou apre, yon enfòmatè rele m pou di m, nou wè yon moun nan do w la a, èske w konn ki moun li ye? Lè yo gade nan telefòn moun nan, yo jwenn toulèjou moun nan avè m, li rele de twa nan chèf bandi a. Moman an eksesivman frajil. Li mande dèzòm deta. Li mande dèzòm responsab. Li mande dèzòm tou k ap teni tèt yo enpitab lè ba yo mache, lè yo pa mache. Li mande ke lè w diskite lan yon konsèy restren, ou pa sot lan lari a epi tou sa k diskite a sòti. E se sa nou fè. Donk, m ta renmen nou retni twa bagay. Moun ki poze kesyon, 1, dormez en paix. Pandan m la a, p ap gen mèsenè sou teritwa ayisyen. 2, soyez convaincus ke tout sa k ka fèt, tout resous ki genyen, kèlkeswa kote l ye, nou pral chèche l. Paske nou pa ka pèdi teritwa ankò e moun yo ap tann pou yo tounen lakay yo. 3, wi, gen de bagay n ap di, gen de bagay nou p ap di. Sitiyasyon sa a twò seryez pou nou lage enfòmasyon ki kapab prejidisyab a polisye k ap bay san yo pou nou. M ale, m vin pou m koute. M vin pou m eseye, dans la mesure du possible, reponn kesyon nou ka gen. Donk, m p ap pi long ke sa. Desocus, je te remets le micro. Vas-y. Merci beaucoup, Premye Minis, e mèsi yon lòt fwa ankò a nou chak ki la, a nou tout ki fè deplasman. Tankou m te di li, n ap gen de nivo de kesyon. Yon premye gwoup kesyon k ap soti pami nou, nou ka poze kesyon nou vle. E yon dezyèm gwoup kesyon k ap soti nan moun k ap swiv un peu partout à travers le monde, sur les réseaux sociaux, en ligne, e k ap swiv Fowòm Sitwayen sa, pourquoi pas lancement officiel de Fowòm Sitwayen an. Puiske se nou ki la, e se avèk nou n ap kòmanse, n ap jis idantifye nou, epi n ap poze kesyon an a Premye Minis lan e sètènman a rès manm gouvènman an ki prezan avèk nou jodi a. E yonn nan kesyon ke n ap li, li sanble gen rapò avèk ensekirite. Bonjou Premye Minis, mwen se Rosie. PM, CPT a la depi 6 mwa. Ou menm ak gouvènman an, nou la depi 4 mwa. Manman m antere, mwen pa te gentan ale nan lantèman li. Jodi a se fèt mò. Kilè m ap ka ale sou tonb li? Rosie, mèsi bokou pou kesyon sa a. M rekonèt ke pou moun ki bezwen al lakay ou, ki gen, ou bezwen retounen nan peyi ou, ou gen ijans ou, 4 mwa ka parèt kankou 4 an. E sitiyasyon n ap viv la a, mwen ka di nou ke li gen yon aspè trajik ladan li, lè w gade non sèlman enpak li sou moun ki dirèkteman dans l'œil du cyclone de gang yo, men jan n t ap di l talè a, gen yon pakèt moun ki pa dirèkteman nan kote nou gen ak de vyolans yo, e egzanp Rosie a se yon egzanp palpab. 600 000 deplase, m di nou sa la, 700 000 deplase un peu pwòch, anpil nan yo mal wè, anpil ladan yo lan lekòl Pòtoprens, e yo lan, yo pran kòm lye lekòl Pòtoprens, yo la depi, bon, pratikman plus d'une année, yo poko konn ki lè y ap ka retounen lakay yo, pa gen travay, y ap viv dans des situations excessivement précaires, e tou lè jou y ap poze m menm kesyon. Akoz de sitiyasyon sa a, manje pa ka sot nan pwovens pou vin Pòtoprens, sa fè pri manje pi wo. Moun ki malad pa ka jwenn swen, m al lopital jeneral ki se sant de referans peyi a, lopital la pa fonksyonèl. M pa ka di nou konbyen fwa lan jounen an, m rankontre yon Ayisyen, yon Ayisyèn ki di m, Premye minis lan, ki lè w ap louvri wout sid la? Ki lè w ap louvri wout nò a? Ki lè n ap ka retounen lakay nou? Ki lè sitiyasyon ap, ki lè n ap ka? E m santi mwen viv pèn e angwas moun sa yo tou lè jou. Gon lòt bagay tou ke m viv tou lè jou. Se pèn e angwas fanmi polisye ki pran bal e ki mouri pandan y ap eseye pwoteje rès sosyete a. Donk, pou mwen, m pa bezwen di nou ke se yon sitiyasyon ki ekstrèmman ijant e ki ekstrèmman enpòtan e ki mande enplikasyon tout moun. Lè m vini m fè evalyasyon kesyon sekirite a, m ap mande n 2 minit pou sou sa. Lè m fè evalyasyon kesyon sekirite a, youn nan premye bagay nou wè, se ke nou pa gen ase bra. Nou pa gen ase bra. Lè n gade polis nou an, nou wè nou gen apeprè, e mesye yo la, yo ka di nou sa, Ayiti gen apeprè 70 polis pou chak 100 000 abitan. Donk, si w pran Salvadò, k ap goumen avèk menm kriz la, li gen 300 polis pou chak 100 000 abitan. Si w pran Salvadò, gen lame, mwatye popilasyon m, li gen 4200 militè ki fè pati de fòs k ap goumen kont bandi. Si n ap swiv nouvèl, semèn pase a la, gen brigan, Salvadò pral entèvni sou brigan, li gen 500 polisye, men li pote 2500 militè. Kolonbi, Kolonbi gen 600 polis pou chak 100 000 abitan. Mwen menm ann Ayiti, m ap goumen avèk 80 polis ki vrèman ap bay nanm yo pou yo pwoteje nou. Donk, premye pwoblèm mwen genyen, se ke m pa gen bra. Men, Ayiti te gen lame. Sa k pi jèn yo gen dwa pa sonje sa, men nou gen lame. Nou te gen lame k pou ede nou pwoteje tèt. Nou te gen lame k pou te mache men dan la men avèk lapolis. Nou te gen lame de lè. Nou te gen ayewogà. Nou te gen lame ki te pwoteje dlo. Nou te gen kazèn ki te pwoteje fwontyè. Lè n vini, nou jwenn ke sipò endispansab sa a pa la, pa egziste. M ka di nou ke lan tout peyi lan zòn nan ki gen tip de kriz de gang sa yo, lè yo dekrete eta dirjans, se paske yo vle ranfòse polis yo avèk kapasite sa a ke lame ba nou. Donk, youn nan ijans pou nou retwouve sekirite a, se pou, 1, nou ranfòse efektif lame a, e menm la ankò, paske sa n gen nan men nou la a, se yon bagay yo rele guérilla urbain, kote ke moun yo ankastre dans des quartiers, se yon pozisyon defansiv. Dans tous les pays du monde, n ap bezwen retounen a ame a tou. Donk, kisa nou fè depi m antre? Depi m antre, m kouri al di kominote entènasyonal la, m pati m al wè yo pou m di yo ke ni kalite, ni kantite èd y ap ban mwen an, l pa bon, l pa sifizan, l p ap rezoud pwoblèm mwen. M bezwen elikoptè. M bezwen pi bon dwòn. M gen de ekipman ke m bezwen ke w refize ban mwen paske w di se lame sèlman m ka bay li. M gen de ekipman sofistike dentelijans ke m bezwen, si w te bay lapolis la li, li t ap ba w bon rezilta, men yo la. M di yo konsa ke jan n apwoche asistans lan an jeneral, li p ap pèmèt mwen sot lan kriz mwen ye la. Nou te fè m yon pwomès ke m t ap gen 2500 moun an septanm. Septanm rive, m gen 400 sèlman, kot rès la? Nou te di m nou t ap ede m rekonstwi ame m, rekonstwi polis mwen, angaje moun. Kot sipò a? Donk, premye priyorite pou mwen, se te pati pou m al di zanmi yo ke pwomès yo te fè nou nan kad ijans lan, yo pa kenbe l. M voye minis afè etranjè la desann Brezil. M voye l monte an Bèljik. Mwen monte Ozetazini. M rele zanmi nan Salvadò. M pale a moun ki o Meksik. M mobilize tout moun mwen konnen nan entènasyonal la pou m di yo ke pwomès dapwi sa a ijan pou Ayiti. Pou m di yo ke timoun Ayiti yo pa mwen meritan ke timoun ki Ikrenn. Timoun ann Ayiti k ap soufri, fanm ann Ayiti ap fè kadejak sou yo, fanmi k kite lakay yo, yo pa mwen meritan ke fanmi a zanmi ki nan Gaza. E ke nou merite menm atansyon, nou merite menm efò, nou merite menm angajman. Evidaman, yo di w ke bon, Ayiti a, y ap ede l depi lontan, yo pa janm wè pwogrè, yo gen 10 000 rezon ke yo ba w. Men dan laverite, kominote entènasyonal la dwe n solidarite sa a. Peyi ki bay Jean-Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, peyi ki bay lemonn lendepandans, jodi a nou gen dwa a solidarite sa a. Men premye eleman pou rezoud pwoblèm nan. Dezyèm bagay nou eseye fè, se ke nou gen yon pwoblèm dekipman, fòk nou te rezoud li rapidman. Mesye lapolis yo vrèman ap goumen a zong yo. A prèske, e y ap fè yon travay ki, a mon avis, ewoyik dan dè kondisyon eksesivman difisil. Fò n te amelyore kondisyon de travay yo. Fò n asire nou ke lè yo blese, yo jwenn bon jan tretman. Fò n asire nou ke si pa malè yo mouri, fanmi yo pa lese pou kont. Fò n asire nou ke yo ka gen de benefis lè yo pa ka travay ankò. Fòk nou travay pou asire ke yo ka avanse. Se pou sa ke nou kreye yon fon espesyal de sekirite ki ban m lè mwayen pou m bay lapolis la avèk lame sa l bezwen pou l ka fè travay li. Dezyèm ijans ke nou arive trete. Twazyèm ijans ke nou arive trete, se ke pou la premyè fwa nou met lapolis la a lame ansanm pou yo ka fè operasyon e pou yo ka konsolide operasyon. Se te yon ijans pou nou, pou nou te ka fè l jan n fè l la, e jodi a nou fè l. Sou 4 mwa ki sot pase la, chers amis, sou 4 mwa ki sot pase la, Lapolis Nasyonal Dayiti aktif sou 5 teyat dentèvansyon an menm tan. N ap travay Pon Sonde, nou a moun yo Akayè, n ap eseye defann Solino, nou la Gresye, n ap defann Taba, yo voye alèt pou nou adwat, nou oblije voye yo adwat, yo voye alèt pou nou agoch. M ta renmen nou konprann, polis la pa t ap ka fè sa si nou pa t fè tou sa n te kapab an 3 mwa, an 4 mwa, pou n ranfòse kapasite l. Lè m antre, nou te apeprè a 15 blende. Jodi a, m p ap bay chif la pou moun pa konnen, men nou a bokou plis. Lè m antre, nou te gen de moman ou lapolis la vin di m li te gen yon semèn de de munitions. Jodi a, sa p ap janm rive pou nou gen yon semèn de stock de munitions. Lè m antre, polis la te di m ke nou manke zam, nou manke ekipman, nou manke radyo. Jodi a, m ka di w ke polis la beaucoup mieux équipée en ce sens. Men se poko sifizan, se poko ase. Nou poko gen sa n bezwen pou n mennen batay sa. Nou bezwen lòt dwòn, dwòn beaucoup plus sofistike, e nou an pas de genyen yo. N ap diskite avèk lame sou ekipman li menm li bezwen, k ap pèmèt nou jwenn yon souf. Kote nou ye jodi a, m konnen nou pa santi l. Kote nou ye jodi a, moun ki lan kan an, m konnen yo poko santi l. M konnen moun ki poko ki tounen lakay li a poko santi l. Men zanmi m yo, m ka di nou, kote nou ye jodi a, se pa t la n te ye an jiyè. Men kote nou ye jodi a, se poko kote n dwe ye. E se pou sa, tous les jours que Dieu bay, m gon pakèt moun ki reyini, se sou sa sèlman y ap reflechi. E pou m reponn ou, Rosie, paske m pale lontan, men pou m ba w yon repons dirèk a kesyon w poze m nan. Mwen konvenki ke si n kontinye avanse jan n ap avanse a, se mwen ki di w sa, avan fen ane a ou pral lakay ou. Se mwen, Premye Minis Garry Conille, ki di w sa. Men repons m te vle ba w.